Bonjou, bonswa tout moun. Nou konnen ke kansè se yon maladi ki trè mòtèl. Ebyen, jodi a m vin pale w de 11 sentom k ap moutre w ke w gen kansè. Pa bliye, gen kansè pa vle di w ap mouri pou sa. Men, si w enfòme pi bonè, w ap gen plis chans pou w siviv. N ap pran yon ti poz pou n retounen touswit. Mezanmi, mezanmi, premye sentom nan se fatig pèsistant. Yon fatig pou 2, 3 minit pa anyen, men si w wè chak jou w ap plede fatige detanzantan, silvouplè al kay doktè. Mezanmi, mezanmi, dezyèm sentom nan se yon pèt de pwa ineksplikab. Mwen kwè ke nou tout konnen ke kansè se yon maladi ki seche moun anpil. Depi w wè w kòmanse seche, silvouplè, konsilte yon medsen. Mezanmi, twazyèm sentom nan se kèk pati nan kò k ap anfle. Depi w wè kò w kòmanse ap anfle, mezanmi, konsilte yon doktè, mezanmi. Katriyèm sentom nan, mezanmi, se doulè ki pa janm vle rete. Si w remake sa lakay ou, pa ezite al kay doktè, mezanmi, pou plis detay. Senkyèm sentom nan se fyèv ki pa janm kanpe. Nou tout konnen lafyèv se yon bagay ki rive moun souvan. Men si w wè ou gen lafyèv ki pa janm kanpe, pa ezite konsilte yon doktè pou plis detay. Sizyèm sentom nan se chanjman nan po. Kansè nan po se youn nan kansè ki rive moun pi souvan. Si w wè koulè po w kòmanse ap chanje, kòmanse gen siy ki pa t la deja, konsilte yon medsen pou w asire w ke se pa kansè nan po. Setyèm sentom nan se twalèt souvan. M kwè pifò nan nou konnen ke twalèt souvan se youn nan sentom ke kansè ba ou. Si w remake ke w ap twalèt souvan, silvouplè konsilte yon medsen. Uityèm sentom nan se tous ki pa janm kanpe. Yon tous pou 2, 3 jou pa anyen, men si w kòmanse wè l ap fè 2 semèn, 3 semèn e w ap touse san, al kay yon doktè, li ka yon kansè nan lestomak oswa nan gòj. Nevyèm sentom, senyeman inabityèl. Si w pa t abitye senyen e w remake ke w ap senyen, pa ezite al kay doktè. Dizyèm sentom nan se endijesyon. Vant fè mal se youn nan sentom ki ka montre w ke w gen kansè nan lestomak oswa nan gòj. Pa ezite al kay doktè si w remake sentom sa yo lakay ou. Onzyèm e dènye bagay, se lòt sentom ou pa t konn abitye genyen tankou pye anfle. Pa bliye, gen kansè pa vle di w ap mouri pou sa. Pa bliye like videyo a si w te renmen ide a e pataje l pou w fè lòt moun jwenn chans gade l tou.